Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Salut tout moun, m espere nou anfòm. Byenvini ankò nan kou espanyòl nou an, kote n ap kontinye aprann espanyòl nou ak Bonjan Metòd, ok? Bueno, hoy vamos a hablar del género de los sustantivos en español. Jodi a nou pral pale de jan non yo an espanyòl. Sètadi ou pral konnen kilè yon non maskilen, kilè yon non feminen an espanyòl, ki trè, trè, trèmeman enpòtan. Paske anpil moun souvan gen pwoblèm avèk nosyon sa. Anpil aprenan espanyòl, se youn nan pati ki ba yo plis pwoblèm, e anpil moun ki pale espanyòl trè byen souvan komèt erè nan pati sa, ok. Se sa k fè li enpòtan, kèlkeswa nivo w gen w ap gade videyo sa, kontinye gade l jiska lafen, paske nou pral ede w kapab idantifye kilè yon non maskilen, kilè yon non feminen, pou ka itilize atik defini, endefini, adjektif posesif, demonstratif, ke nou pale de yo deja nou menm deja nan videyo k fèt avan yo. Si w te rate yo, pa ezite gade yo, paske videyo avan leson sa, ebyen, nou te pale de atik defini e endefini ladan l, ok? Donk, al gade l, e videyo leson 12 la tou, w ap bezwen retounen ladan l, menm si w te gade l deja. Si w te gade l deja, w te pran nòt, ebyen, w ap senpleman retounen nan ka ou pou pratike avèk sa yo davantaj, paske nan leson nimewo 12 la, nou te pale de adjektif posesif e demonstratif an espanyòl, ok, ki ekstrèmeman enpòtan paske w pral bezwen kapab itilize yo avèk non yo tou, ok. Pa egzanp, adjektif demonstratif, lè n te pale de este, esta, estos, estas, ok, ese, esa, etsetera, m te di w, n ap gen pou n pale de jan non yo, k ap ekstrèmeman enpòtan pou itilize avèk yo. Epi, adjektif posesif ki se mi, mis, tu, tus, ok, nuestro, nuestra, nuestros, nuestras, etsetera. Ebyen, donk, si w konnen kilè yon non maskilen, kilè yon non feminen, w ap ka itilize yo avèk yo san pwoblèm, ok? Vwala. An pasan, ou menm ki nouvo sou chanèl la, abòne si w fè sa, sa ap fè nou plezi, like videyo a, ede n nan pataje yo pou kou yo kontinye vanse, ok? Bon, vamos a comenzar, ok? Premye règ nou gen la se la mayoría de los sustantivos en o son masculinos, ok? E sa vle di, note nan kaye w pou mwen, majorite non sustantivos vle di non. La majorité des noms, ok, e en o, ok, son masculins. Sètadi majorite non ki tèmine pa o. Nòmalman se sa ide a ye. Majorite non ki tèmine pa o, yo sanse maskilen, ok. Pa egzanp, nou gen el gato, ok, ki vle di chat, ok. Si m ap di le chat, chat la, mwen di el gato. Aprè, non sa li tèmine pa o, donk li maskilen, ok. El perro, ok, le chien, chyen an, ok. Donk li tèmine pa o, li maskilen, ok. El chico, ok, jèn gason, ok. Vwala, jèn gason an, ok, el chico, ok. Donk li tèmine pa o osi, ok. El abuelo, ok, granpapa, ok, el abuelo, ok, li tèmine pa o ankò, se yon non maskilen, ok. Vwala. Epi ou gen el vestido ki vle di wòb, ok, ki vle di wòb, ankò se maskilen, ok. Vwala, donk nou mete atik defini an la. Ou gen el ke nou te pale de li nan leson avan, ok? E si m ap di chat la, mwen kapab di el gato. Men si m ap di yon chat, e nou te pale de atik endefini yo tou, lè sa w ap di un gato, piske li maskilen, ok? N ap di un gato, ok? Lè se yon non feminen, si m ap di yon chat, pa egzanp, si se yon femèl chat, lè sa w pral di una gata, ou pral gen una. Nou te pale de sa yo deja, ok? Vwala, si w te pran nòt, revize kaye w, oubyen ou ka retounen nan videyo avan, aprè w fin gade leson sa ankò, ok? Vwala. E, kounye a, ti pwen ti pwen, bon, se menm ide a la, m pa reekri sa ankò, se majorite non ki tèmine pa a kounye a, yo feminen. Ok, ou wè la, nou di w majorite non ki tèmine pa o, yo maskilen. La, majorite non ki tèmine pa a, ok, dezyèm règ nou, se feminen yo ye. Pa egzanp, la gata, ki vle di chat, ok, chat la, ok, la gata, ok, donk se femèl chat, ok, ou di la gata. Pou mal chat, nou di el gato, pou femèl chat, nou di la gata, ok, w ap wè li tèmine pa a, donk sa se feminen, ok. Atik defini ki mache avè l, se la, ok, paske nou te pale de sa yo deja. Epi atik endefini k ap mache avè l, se una gata, ok, yon chat, ok, chat la, la gata, ok. La perra, ok, e chyen an, ok, femèl chen. La chica, ok, jèn fi lan, ok. La abuela, ok, e grann, ok, grann ou, ok. La abuela, grann nan, ok. La corbata, ok, kòl la, kòl la, ok, vwala. Corbata vle di kòl, ok. Donk, e w ap wè non ki tèmine pa o yo, yo maskilen, pa a, ebyen yo feminen, ok. yonn nan premye remak m bezwen fè la pou mwen ankò, se ke tout non ki dezinye yon èt vivan mal, ebyen, se maskilen y ap ye. Pa egzanp, gato, ki vle di mal chat, perro, ok, ki vle di mal chen, chico, e gason, ok, se mal toujou, jèn gason, ok, abuelo, granpapa, ok, se mal toujou. Donk, ebyen, sa yo se maskilen y ap ye, depi yo dezinye yon èt vivan mal, ok. Epi, depi yo dezinye yon èt vivan femèl, ok, tout non ki dezinye yon èt vivan femèl, se feminen y ap ye. Pa egzanp, la gata, ok, gata ki vle di femèl chat, la perra, ok, femèl chen, chica, e jèn fi, ok, se femèl toujou, la abuela, grann, ok, se femèl toujou, ok. Donk, y ap feminen, sa ki dezinye èt vivan femèl, sa ki dezinye èt vivan mal, y ap maskilen, ok. E a leksepsyon el vestido ki pa antre nan kategori sa ki vle di wòb, ok, li pa dezinye yon èt vivan, wòb, ok, el vestido, wòb la, ok, la corbata, ok, corbata vle di kòl la, ok. Donk, ki pa antre nan kad èt vivan, ok. Apre sa, dezyèm remak m bezwen fè pou mwen, pran nòt nan kaye w, ok. Videyo w ka gade l ou regade l ankò pou w byen konprann tout bagay. Dezyèm remak mwen bezwen fè la pou mwen ankò, se ke prete atansyon a sa pou mwen. La nou gen el gato, la nou gen la gata, la nou gen el perro, la nou gen la perra, ok. Donk, w ap wè, Pa egzanp, el gato, la l vin ban nou la gata pou femèl la. Donk, nan kad èt vivan yo toujou, ebyen, non ki dezinye yon èt vivan mal la, e depi l tèmine pa o, pou nou jwenn èt vivan femèl la, se o a w ap ranplase pa a. Ok? Donk, ou ka gade videyo, regade l ankò, pran nòt, regade videyo, gade l ankò. E paske nou pran tan pou n eksplike tout bagay, pou konprann tout bagay byen. Ok, si w gen kesyon, ou ka toujou poze nan kòmantè ankò, ok? Donk, gade videyo a, regade l ak anpil swen pou fasilite w konprann tout bagay byen e ka itilize yo san pwoblèm, ok? E, ebyen nou di w, e non ki dezinye yon èt vivan mal, ki tèmine pa o, pou nou jwenn èt vivan femèl la ladan l, ebyen w ap ranplase o a pa a. Ok, nou di el gato ki vle di mal chat, ebyen pou nou jwenn femèl chat, nou di la gata, ok, la gata. Mal chen, el perro, ok, la perra, femèl chen. El chico, ok, jèn gason, ok, se mal toujou, ebyen la chica, ok, w ap ranplase o pa a ankò, ok, pou jwenn jèn fi. El abuelo, ok, ki vle di granpapa, ebyen la abuela, ok, grann, ok. Vwala. Ok, donk sa yo pa rantre nan kad èt vivan. Ok, se dezyèm remak nou te bezwen fè la pou nou ankò. Twazyèm bagay, m ap pwofite di w ankò, se ke règ yo gen eksepsyon pafwa. Donk, ou ka wè l tèmine pa a, byen ke nòmalman non ki te, majorite, se sa k fè yo di w majorite, majorite non ki tèmine pa a se feminen yo ye, majorite non ki tèmine pa o se maskilen yo ye, ebyen malgre sa gen ti eksepsyon a règ yo. Ok, de ce fait, poutèt sa, li enpòtan tou, lè w tcheke yon mo nan yon diksyonè kèlkonk, ou tape yon mo nan yon diksyonè, ebyen, li enpòtan ou ka toujou verifye e jan non an, ok, paske lè w tape nan yon diksyonè, y ap tou di w si se yon non maskilen, si se yon non feminen tou, ok. Pa egzanp, gade anlè a la, n ap tape yon mo pou ou, ok, nan diksyonè sa la, ok, ebyen, w ap wè nou tape mo problema, ok. Gade pi ba, ebyen, w ap wè sustantivo masculino, ki vle di non maskilen. Donk, yo ba ou jan la. Ok, ann gade isi kounye a. Gade isi kounye a, nan diksyonè a la. Ebyen, nou tape yon lòt non pou ou, mano. Ok, ki vle di men. Donk, gade pi ba, w ap wè yo mete sustantivo femenino, ok? Non feminen. Donk, sètadi yo tou di w men jan e non an. Donk, li enpòtan lè w ap aprann e de nouvo vokabilè, ebyen ou toujou prete atansyon a jan yo tou, ok? Malgre ou konn règ yo la, ok? Paske pafwa gen ti eksepsyon, ok? Pa egzanp la, nou mete kèk eksepsyon ki trè kouran pou ou, ok? E nan kad de règ sa yo, ok? Ebyen la, nou mete 4 non, ok? Nan kad eksepsyon ki trè kouran, ki trè itilize, 4 non ki tèmine pa a, poutan se maskilen yo ye. Ok, nou gen el día, ok, jou, ok, le jour, jou a, ok, el día. Ok, ou pa di la día, byen ke l tèmine pa a, nou di el día, paske se maskilen li ye. Si m ap di yon jou, m ap di un día, ok? Un día, yon jou, paske se maskilen li ye, ok? Li antre nan kad eksepsyon. El mapa, ki vle di kat jewografik, ok? El mapa, kat. Pa egzanp, kat jewografik. Ok, li tèmine pa A, men l antre nan kad eksepsyon. Ebyen, jis note sa yo kòm eksepsyon, ok? Note yo kòm eksepsyon. E ki tèmine pa A, poutan se maskilen yo ye. Ok, nou di el mapa, ok? Kat jewografik, ok? El planeta, ok? Planèt, ok? Planèt la, ok? Li tèmine pa A, men se maskilen li ye. Si m ap di yon planèt, m ap di un planeta, ok? El sofá, el sofá ki vle di kanape, ok? Donk li tèmine pa A, li antre nan kad eksepsyon, ebyen sa yo se maskilen yo ye, ok? Yo antre nan kad eksepsyon, ok? Sa yo, mete yo nan kad eksepsyon pou mwen, se maskilen yo ye, ok? Epi la nou ba ou 2 pou e 2 non ki tèmine pa O, poutan se feminen yo ye, nan kad eksepsyon, ok? Paske nòmalman nou te di w lè non an tèmine pa O, se maskilen l ap ye. Ebyen la ou gen 2 non nan kad eksepsyon ki tèmine pa O ki trè kouran. Pa egzanp, la radio ki vle di radyo, ok? E se la radio nou di, nou pa di el radio, paske l antre nan kad eksepsyon, se feminen li ye, ok? La mano, ok? Li tèmine pa O vrèman, men li antre nan kad eksepsyon. Donk, li feminen tou, ok? Note sa yo kòm eksepsyon pou mwen, ok? Sa k fè li enpòtan tou lè w tape yon mo nan yon diksyonè oubyen w verifye yon mo nan yon diksyonè, ebyen gade jan yo ba ou pou non an tou, ok? Vwala, byento n ap refere w tout yon ansanm diksyonè ou kapab genyen sou telefòn ou e dokiman ou kapab genyen sou telefòn ou oubyen zouti k ap ka ede w davantaj, ok? Vwala, e n ap vanse, kounye a an nou antre nan twazyèm règ nou, ok? Twazyèm règ nou. Ok, e número 3, nimewo 3, muchos sustantivos, muchos sustantivos terminando en una consonante son masculinos, ok? Anpil non ki tèmine pa yon konsòn, ok, anpil non, ok, bon, prèske ou kapab di majorite, ok, anpil non ki tèmine pa yon konsòn, ok, ebyen se maskilen yo ye. Pa egzanp, ou gen el profesor, ok, ki vle di pwofesè. Donk, w ap wè, li tèmine pa yon konsòn, konsòn nan se R la, ok, se R, ebyen, li maskilen. Nou di el profesor. Nou p ap di la profesor, ok, ou di el profesor. Ou pa pral di una profesor, w ap di un profesor, ok, pa bliye m te pale w de atik defini, endefini deja. Donk, tounen nan videyo ki vini avan leson sa, ok. Apre sa tou, m te di w tou, li enpòtan pou w tounen nan videyo leson nimewo 12 la pou mwen tou, ok, kote m te pale de adjektif demonstratif, adjektif posesif, ok, paske w ap ka mete yo an pratik avèk sa. Si m ap di pwofesè nou an, ok, m kapab di nuestro profesor, m pa di nuestra profesora, ok, paske se maskilen li ye. Donk, mwen te pale nan videyo leson nimewo 12 la, m te di w, ok, w ap gen nuestro si se yon non maskilen sengilye, n ap gen nuestra, yon non feminen sengilye, ok, nuestros maskilen pliryèl, n ap gen pou nou pale de pliryèl byento, pa enkyete w, ok, vwala, ok. Epi pou adjektif demonstratif, w ap gen este, yon non maskilen sengilye, esta, yon non feminen sengilye, ok, ensi de swit, ok. Donk, tounen nan leson sa a, ok. Si w te pran nòt, jis tounen nan ka w pou pratike avèk yo pou mwen. Dabò, si m ap di pwofesè sa, m ka di este profesor, ensi de swit, ok. Vwala. Ak m di w leson yo se yon anchènman yo ye, ok. Answit, nou gen el doctor, ok, li tèmine pa R ankò, ok, se maskilen. El señor, ok, li tèmine pa R ankò, se maskilen, ok. El profesor, pwofesè, el doctor, ki vle di doktè, ok, doktè a, ok, si m ap di yon doktè, m ap di un doctor, ok. El señor, mesye a, ok, vwala, yon mesye, un señor, ok, m p ap di una señor, ok. Donk, la mwen mete non feminen ki derive de yo, jan nou sot wè talè a, lè ou gen yon non maskilen e ki tèmine pa o pou m jwenn, e lè m gen yon non maskilen ki tèmine pa o ki dezinye yon èt vivan, ebyen pou m jwenn non feminen ou wè se o a yo chanje an a, ebyen nan ka sa tou, lè m gen yon non maskilen e ki tèmine pa yon konsòn ki dezinye yon èt vivan pou m jwenn non feminen an, ou senpleman ajoute a. Ok, pa egzanp, pou m di el profesor, ki vle di pwofesè, ebyen, la profesora, ou ajoute a pou m jwenn, e pwofesè, si se yon fi, ok, si se yon dam oubyen yon fi, ok, m di la profesora. Ok, ou senpleman ajoute a. Ok, el doctor, ok, mwen di la doctora, m senpleman ajoute a. Ok, si se yon fi, ok, m p ap di el doctor pou fi, m ap di la doctora, ok? E si m ap di yon doktè, men se yon fi, m ap di una doctora. Si m ap di yon doktè, men se yon gason, m ap di un doctor, ok? Atik endefini yo, ok? Vwala. E el señor, ok? Mesye a, ebyen si m ap di madam nan, m ap di la señora, yon madam, una señora, ok? Donk, pwonon maskilen ki tèmine pa yon konsòn ki, ok, ki dezinye yon èt vivan, ebyen, pou m jwenn e non feminen ki soti ladan l lan, ki derive de li a, mwen senpleman ajoute a. Ok, gen anpil bagay, anpil bagay w aprann nan leson sa. Donk, sa k fè mwen konseye w ka toujou regade l ankò pou fasilite w byen e metrize tout bagay, ok? Vwala. Epi la nou mete ti egzèsis pou ou tou, ok? Epi answit, bon, la e kèk lòt vokabilè ankò, el corazón, ki vle di kè, ok? E vwala, dame tu corazón, ban m kè w, ok? El corazón, ok, li tèmine pa yon konsòn. Konsòn nan la se N, ok, donk se maskilen. M p ap di una corazón, mwen di el corazón. Ok, mwen p ap di la corazón, mwen di el corazón. M p ap di una corazón, m ap di un corazón, paske se maskilen li ye, ok, li tèmine pa yon konsòn, ok. El color, el color, ok, ankò se maskilen ankò, ok. Koulè a, ok, yon koulè, un color, ok. Vwala, li tèmine pa yon konsòn, se R, ok. Bueno, para concluir, ok, pou nou fini, nou mete yon ti egzèsis la pou ou, jan nou te di l la, ejercicio, ki vle di egzèsis, ok. Yo di w da el género de estos sustantivos, ok. W ap bay jan non sa yo, ok, men non yo la, casa, alcohol, cartera, carro, mar, ok, w ap bay jan non sa yo, w ap di si se maskilen oubyen feminen, ok. Donk, si ou poko nan gwoup WhatsApp la, ou kapab di nou nan kòmantè, nou ka fasilite w entegre, oubyen ou kapab gade nan deskripsyon videyo a, n ap mete lyen gwoup WhatsApp e Telegram, si w vle entegre nenpòt nan yo. Konsa, egzèsis ke nou souvan bay yo, ebyen ou ka fè yo, voye yo pou nou pote koreksyon pou ou. Oubyen nan kòmantè videyo a tou, ou ka jis bay yo nan kòmantè videyo a pou nou pote koreksyon pou ou, ok. Vwala. E w ap bay jan, w ap di si se maskilen oubyen feminen. Pa rapò a ansanm règ ke n sot wè la yo, ebyen, w ap ka bay jan, ok. Ou pa bezwen al gade pati eksepsyon, jis swiv règ yo an swa, ok, san w pa al nan pati eksepsyon. E, ebyen, premye règ, dezyèm règ, twazyèm règ. Nou te wè 3 règ la, ok. Si w pa al nan pati eksepsyon, ebyen, w ap bay jan non sa yo pou mwen, ok. Casa, ok, èske m ap di el casa oubyen la casa? Èske avèk atik endefini an m pral di un casa oubyen una casa? Ok, donk mansyone sa nan kòmantè pou mwen, ok. Si se maskilen ou wè l ye, w ap mete el oubyen un casa. Si se feminen ou wè l ye, ok, pa rapò a règ nou te wè, w ap mete la oubyen una casa, ok, nan kòmantè pou mwen, ok. Vwala. E casa ki vle di kay. Alcohol, w ap fè menm jan pou li tou. Si se maskilen oubyen feminen ou wè l ye, ok. E alcohol ki vle di alkòl, ok. Cartera ki vle di bous, ok. Vwala, w ap fè parèy. Carro, ok, ki vle di machin, ok. Mar ki vle di lamè, ok. W ap fè parèy pou mwen avèk chak grenn vokabilè sa. Pa egzanp, carro, ok, si se maskilen ou wè l ye, w ap mete el oubyen el o un carro. Si se feminen ou wè l ye, pa rapò a règ nou te wè yo, w ap mete la o una carro. Ok? Vwala. Donk, n ap gen pou nou retounen sou pwononsyasyon R. N ap fè yon videyo sou sa paske gen yon fanmi ki te mande pou nou fè sa, ok? Dan kòmantè, l te mande yon videyo parèy pou nou ede yo pratike son R la davantaj pou yo plis alèz avè l, ok? Pa egzanp, lè w di carro, r, epi la m di mar, mar, ok? La li plis vibre lè w gen double R, ok? Carro, poutan la m di cartera, ok? Donk, si w swete videyo a tou, ou ka di nou sa nan kòmantè, ok? Se te leson pou jodi a. Abòne si w poko fè sa, like videyo a, ede n pataje, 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 paske anpil moun bezwen jan de leson sa yo, paske anpil, anpil moun souvan gen pwoblèm avèk pati sa an espanyòl, ok? M konnen se yon nosyon ki souvan poze pwoblèm pou anpil moun. Donk, ede anpil lòt zanmi w okouran de kwa pou yo kapab benefisye de bèl travay sa tou, epi k ap fasilite travay la kontinye vanse, ankouraje nou plis e pote plis leson pou ou, ok? E se te videyo nou pou jodi a, n ap wè nan pwochèn videyo kote nou pral wè kèk lòt règ ankò sou jan non yo an espanyòl, ok? Vwala, muchísimas gracias, nos vemos en el próximo video. Mèsi anpil, n ap wè nan pwochèn videyo a. Adios.